Li fè pandansetan moun nan san teknik, ou konprann? Depi jwè a ka kouri avèk yon balon, paske Ayisyen an jeneral li rezime konn jwe a fè gòl. That's it. Epi m di ke, mwen panse ke l t ap bon si yon travay an pwofondè ta fèt avèk tou lè fòmatè nan tout klèb. M di, moun nan ki te vin dyagnostike pitit mwen, sa w panse si nou fòme de fòmatè lè sa a pou gen bon jwè, se bon fòmatè pou gen, e kisa ki rezime bon fòmatè a? Se fòmasyon pou pran, se la connaissance que tu dois avoir, paske pèsonn moun, w ap dakò avè m, pa ka bay sa l pa genyen. Donk, w ap jwenn de jwè medyòk, paske fòmatè a tou, nan tèt li, depi li jwe foutbòl tou, anpil, yo panse ke yo ka fòme. Non, c'est un art. Sa s'apprend. Donk, li te di m se yon trè bòn ide. Donk, m te pwopoze mèt klèb lan ke pitit mwen te ye lè sa a, ke ann fè sa pou fòmatè w yo, pou fòmatè w yo. Bon, sa pa t vrèman enterese li pou dè rezon ke pwòp a li menm ke li te evoke. Epi mwen menm m ale. M ale, lè m, e pa kite klèb la non, pwòpreman di, se ke m avantire m paske mon désir c'est d'aider mon pays. Paske chak fwa ou jwenn yon fòmatè ki fòme, donk benefis lan se pou lòt peyi, paske w ap gen yon jwè ki vrèman fòme epi k ap kreye yon ouvèti pou li tou o nivo entènasyonal, paske y ap wè talan, vrè talan nan li menm. Brèf, m avantire mwen ansanm avèk moun sa m t ap di w ke m rankontre an, epi nou fè fòmasyon pou dè fòmatè. Nou lanse l. Epi se konsa Kondò pral pran nesans. Epi, li te gen 2 pati, paske te gen yon pati pou lè fòmatè, ann di pati teyori an, oke? Epi nou boukle li avèk yon sesyon pratik. Sesyon pratik la, kisa l ye, jisteman? Se yon klinik de foutbòl ke nou fè. Nan klinik sa a, li mete plizyè atelye kote ke l t ap dyagnostike menm sa l t ap fè pou pitit mwen, epi l ap fè l pou jwè yo tou ki vini. Donk, te gen anpil jwè ki te fè deplasman, ki te vini, e te gen medya tou ki te vin asiste, paske nou te fè de jounen sa a, oke, yon reyisit vrèman, paske tèlman jwè te vini, epi n dyagnostike yo, epi se lè sa a kòmsi dè jwè ke, dè jwè ke w konnen ki fò, ki talantye, epi l ap di w, ah, priz dapwi sa a pa bon, ah, tèl bagay pa bon, epi timoun nan ap jwe foutbòl. Alòske, choz elemantè yo, yo pa genyen yo. Donk, de timoun ki pa gen ekilib, lè l ap fè yo vole, ou wè timoun yo pa gen ekilib, pandansetan y ap jwe foutbòl. Alòske, pou jwe yon bon foutbòl, yon foutbòl akseptab oubyen ke pou atire dè zye sou ou antanke talan, donk, fò genyen baz elemantè sa a, ke yo sote trè souvan, men se paske lè fòmatè, sèten fòmatè, yo pa genyen bagaj entèlektyèl la oubyen ils n'ont pas été formés pour cela. Ok, byen, alò, se kisa Kondò li menm li fè deja kòm pwofi? Pwofi? Pwofi monetè, finansye, m pa konprann. Ok, nan sans aktivite ke li menm li fè deja. Des camps de football, men nou ta pral fè kòmsi des ateliers ansanm avèk Coever, donk sa te echwe paske depi 2, depi 1 an fòmatè yo pa ka vini an Ayiti, ce sont des Colombiens, donk nou kite sa an atant jiskaske nou kapab arive e konkretize pwojè sa.